E tou dènyèman, m pa t konprann Dilou bò isit la. E lè m te kesyone l, li pa t vle pale m. E erezman, ou di sa la, li di m se yon bagay ki pa t ale antre mwen avè l, li te vin la, m kwè pou afè bagay telefòn. Ok? Yeah, egzakteman. E m vle pou di m, e finalman, kisa w deside, e sa w di a, èske w ap toujou respekte mo w? Paske mwen menm, si w di m demen la, mwen mezi m, e m te di sa avèk Dilou. E m sonje depi lè w te fèk vin a Dilou, m te di w bò isit la pa t sou savann. M pa konn si w raple w m te di w sa. E w ap vini, m pa konnen pou pete kouri, kwè yon ti kabrit ki vin nan savann nan epi ki ale. No. E m trè dwòl. M pa pale fasil. M pa kwè ke, jan w di la, w fin marye avèk Dilou e ou tou panse ke ou jènjan, ou pral bay pakèt fi a, fi a goch, fi a dwat kòm advèsè. E se sa m santi ki vle pwodui la. Oubyen tou, m pa konnen ou kòmanse souse kenèp la, ou vin wè kòm kenèp la pa enpòtan pou ou, ou vle jete l. No. M pap pran sa nan men w ankò. Monchè Jeff, se frè Dilou ye menn. E m pa ta rete kwè tou, pandan ou se frè Dilou a, pou Dilou ap pase yon mizè kòmsi ou t ap asepte avèl sa. No. E ou gen mil dwa pou revandike e pou pale menm. E m pa kont ou menm. Ou konprann? Paske ou menm sou ki reprezante e papa l, ou kòmsi yon fanmi ke ou ye pou Dilou. E sèl ou menm sèlman ki la ki fè tout bagay pou li. Mwen avèk Dilou, nou renmen twò lontan. E nou fiyanse twò lontan tou. E m pa kwè pou nou te pran tout tan sa. Se mank, ti mank defayans nou konprann ki fè nou pa t gentan fè sa menm. Nou te dwe gentan fè sa lontan. Oh ok, ok banm di w ok e fin planifye w, fin planifye w e pou alèz avèk Dilou, kote men w pa ka rive mwen pou m ede w pou mwen rive e m di sa avèk Dilou m an mezi pou mwen menm ede l tout tan m konnen ke m ap viv sou tè sa. Frè ou se gran frè Dilou, ou gen tout dwa pou depanse pou li men ane sa p ap pase menm e nan mwa k ap vini yo la nou dwe fè sa. Fouco banm di w, wè jou chita la baz. Nou alèz. E pi gwo ènmi m nan ka vin ou menm. Sitou pou Dilou. Sa sa m ap di w, mennen bak ou byen. Frè, ou pa bezwen enkyete w menn. E frè nou, n ap toujou ret frè menn. Ou konprann? M ta swete sa. E tout bagay pral byen menn. M espere sa menm. E pi gwo bagay m pral chèche la menn. Ti Dilou m te pase la, ou konprann? Ebyen ok. Dakò, mèsi. Bye bye, bye bye. De jou an jou mwen bagay ap pi konplike nan menm la. Men Jeff de rich nan bagay la menm. Kèt mesye. Tout bagay la se Fafane ki kansè a menm. Fafane wi. Franchman. Yo. Yo, Franco, ou vire tèt ou lòt bò wè m vin kote w m ap pale avè w. Yè m wè Dilou papa, ou konnen yè swa m antre ta baz, se sa k fè m pa t gentan di w sa menn. Anba a pandan m kanpe frè. Dilou di m anpil bagay menn, reyalite wè m fè sèman m leve men de men m pou m. Sa l di w la menm? Li di m konsa baz, li sispèk ou gen lòt fanm. Wè si lestomak mwen te glise baz, m t ap di l sa wi. Men m pa t, non m pa t ap janm fè sa monchè, m pa t ap, oh kounya san mouye frè Dilou, ou ka gen nenpòt 20 Dilou, 30 Dilou wi. Men mwen menm la m mèt te malad papa. Wè sa m di w? Yo Franco men kisa w ap ban m la menn? Kisa mwen m bezwen konn kisa w ap ban m la menn? Ah avè Fafane ak ti Fafa nou renmen menn. Kounya pou ou fiyanse avè Dilou, kounya pou Fafane pou Dilou konn bagay sa menn. Ah monchè ou pa ka gen 3 fanm menn. Oh. M di w monchè. Yè m ta kot Dilou a menm. Kiyès menm m bay manzè non m wè fyèl la Jeff menm. Sa mesye oh bon men ni men sezisman misye te di m konsa pou m te di w ah misye te kwaze avè m tou wi baz Jeff te kwaze avè m wi menn. Ban m di nou menm. Ou sonje m te pale avè w m te di w Di l te pran ti ansanm avè m kòmsi bagay maryaj la yeah. Se menm pwen sa frè Dilou a menm te pran avè m. Sa m bay presyon m pa okipe misye. Ou son moun ki dwòl, sesi, sela bagay. M pa okipe m tèt frèt mwen, ou konprann? Men an konesan mwen menm, M pa wè ti Jeff la, m wè kote m pa di l la. Monchè Franco, w ap mouri baz. W ap mouri. Ou pa ka di ti Jeff, wè, imajine w Franco. Oh. Sista. Frè. E wè chita byen kalm, sa k pase menm? Ou konnen frè, pafwa fò chita kalm tou wi. Men e, ou pa rele Franco, ou pa tande l? M pa tande l non. Bon. M kwè menm sòti sòti a misye te vin la. E vre? Wi. Misye te vin la e. A vrè di, ou konn de tanperaman m konn kiyès m ye, m pale trè di a misye. E sitou, eksplikasyon li ban mwen de reyaksyon misye te fè lè li te vin la, kote telefòn nan. E chans pou mwen, misye soulve pwen sa. Li pa wont non. Misye soulve pwen an e m te jije ke l nesesè pou m te tou di misye, omwen, m pa kwè la a te savann. Monchè, m pale trè di. E m, men mwen t ap di w bagay wi. Pandan l touche pwen sa ansanm avè w la, ou wè l toujou sou sa, l toujou serye? Oh. Kòman sa di l wi, si l toujou serye? E m kwè ke nou nan faz bagay jwèt timoun toujou. Non, pou jan misye te souke kò l sou mwen, m te vire l ale a, m panse l pa t serye ankò wi. Epi m di Fouco li sa pa savann. E m te tou, m chak jou m di sa, pou ou menm pa gen ki posib pou m fè. E Franco, m di Franco, li menm, pou l di m ki bò menm ka rive, e swivi a pou m fè l. Paske se li, se li menm ki vin sou kesyon bagay maryaj la avè w. Wi. E li a trè trè enpòtan. M pa konnen kisa l te vin diskite avè w. Ou menm, ou gen pou devwa pou w ta chèche wè l. Humm. Kòm jan l te fè a, bagay sa mwen, m te prèske retire l nan tèt mwen. Kòm ou di m li te vin la l mande pou mwen, petèt li ka toujou gen yon bagay pou l di m, m ap chèche wè l kanmenm pou mwen. A chak fwa bagay sa ou anvi retire, m pa ka konprann sa di m. Oh Jeff, se wè w pa t wè wi kòman Franco te deplase la wi. Epi m di misye sa tou, piga l panse ke l ap fin marye avè w, se lè sa li panse ke l vin jènjan, l ap di fanm a goch, fanm a dwat. E sa. E m di, m di Gogo, m pa kwè m pa pral bay moun fè esklav ditou. Ditou. E ou bò isit la la m kwè w alèz. M pa kwè m pral pran w pou m pa konnen fè kèk esklav. Pa bay sa. Ebyen se sa wi ki ban m yon pakèt enkyetid. Paske nan jan m wè Franco fè a la a, sa fè m santi ke menm lè Franco ta chwazi marye avè m, Franco ap gon kou anba men m kanmenm. M santi m ap gon bagay. M p ap viv byen avèk Franco menm pou jan m wè Franco fè. Priye Bondye pou Bondye pwoteje lavi m. Paske misye wè pèsonèlman la, m fè tout sakrifis. Aprè lanmò manman nou avèk papa m, m kwè ke nou te fè tout sakrifis pou mwen menm, pou m pran responsablite m anvè ou menm. M pa kwè ke Franco pral pran se m pa konn sa ti jwèt a plim li ye, li pral fè sa l vle. E fanm li pral gen, pa enposib, paske jan w di l la la, depi l pale bò telefòn se kèk bagay. Si ta gon fanm deyò, fanm sa li menm, m pa konnen. Se anba pla pye w pou li ye. Pa kwè fòk ou pa bay pyès moun priyorite sou ou. Epi ankò Jeff, sa k pi rèd la, depi nan lè Franco fin kite kay lan la, l ale a, nou pa gon bon dyalòg vrèman. Nou pa gon bon dyalòg. M santi sa, misye ap pale avè m, m santi sa nan ekspresyon vizaj misye, m remake sa. Ebyen, Dilou, jan m di w la, ou gen pou obligasyon pou chèche wè l. Wi, m ap chache wè l. E, ou pa ka fè anyen ban mwen non. Ou ap, kòman? Bon, bagay m ta pral fè pou ou la, men kounye a la, sa w di m nan la, e chèche wè Franco nan tèt mwen la. Pa wè, lè w vini w a wè sa w ka fè. Paske li enpòtan, paske nan faz nou rive a la, fò n ka konn sa n ap fè. Mwen, mwen bon. Dakò. M ta renmen konn sa l te vin fè la. Antouka, kòm Jeff di m pou m chèche wè l, m pral chèche wè misye m konn sa l ap di m. Jeff ki manman, Jeff ki papa baz. Depi lè manman tifi a mouri, papa tifi a mouri baz, se li menm ki pran responsablite l baz. Ou panse ke ou antre nan vi tifi a baz, ou panse ke w ap brize kè l merd. Jeff ap manje w wi. Ou fou menn. Mwen di si se konsa m pap mouri non papa. Yo banm di w jiska prezan m pa di Zilou m pap marye ansanm avè l. Jiska prezan m pa di sa. E m rete kwè si gen moun pou m marye se Zilou pou m marye. Li pa lòt moun. Men, pandan se tan m di m ap marye avèk Zilou a, pandan m vin angaje tèt mwen nan yon bagay avèk Fafatma, m pa t dwe angaje tèt mwen avè l. Ou konprann? Ka reprezante konsa, m dakò l konsa. Men kòmsi pa vle ke m vle sa avè l. Men, m ap met tèt mwen an plas menm pou m jere tout bagay menm. Papa m, m ap jere papa m. E pou m fè tout sa m gen pou m fè yo menm. Ou konprann? Ou jere tèt ou an plas sa la baz. Se kite Fafa nou ye menn. Solèy la cho, nou oblije pran l la wi madanm. Men Nia, ki kote w pral ansanm avè m nan solèy cho sa? Ah, sa twòp pou konnen, ou tèlman pa renmen mache. E sa k fè ou pa ka konn pyès riyèl ki nan vil lan tou, e pa sa? Men Nia, ou bezwen pou m mache menm jan ansanm avè w? Jan w ap mache, ou pa menm konn ki kote w prale pou mwen menm. Ebyen, pandan w ap di sa, mache m nan defwa l bon pou ou, paske m ap fè je w klè nan yon seri de bagay. Li bon pou mwen? Ya. Ok, Nia. Sa n ap fè la a? Kòman w ye menm? Mwen byen wi, Nia. Kanmenm m wè w pa fè ridikil paske w pase pran m lakay la. Wi, paske jan w di konsa, pase pran m lakay la, se kòmsi ou gon bagay ban mwen. M ap swiv. Ebyen, kòm ou poko konn sa k gen pou fèt yo, m gen pou m di w. Apre sa, sa m ap, sa n ap fèt la, sa k ap fèt la, li rete kòm sipriz. Sipriz? M poko ka gen sipriz pou mwen non, Nia. Kite a fasil? Kòman l pa fasil la? Dem pa. Meyè solisyon an se kite. Men jan papa anraje sou mwen la, granmoun ap banm presyon la granmoun. Sa se depi m pran nou sou la apa. Oh! Se mwen menm ki te. Oh! Mwen m pa. Mwen se frè m ye baz. Mwen m pap dakò ke vin kriye pou ou. Si se nan kondisyon sa m pap kriye pou ou. Meyè solisyon an se kite Fafane nan. Se kite l. Kite l, kite l. Bwè kanpe nan figi Fafane. Bon mwen, se kwaze m poko janm kwaze avè l papa. Fafane se yon chen anraje ke l ye men lè tout kwaze m kwaze avè Fafane kòmsi pa gen bon bagay non. Kòmsi se sou bif li kanpe avè m. Si m pa gen pwèt nan pwèt mwen granmoun, Fafane ka bat mwen nan lari a menm. E bagay sa fò m fin avè l menm, fò m Jere ba yo, jere ba yo menm, m ap rive devan baz. Jere ba yo tande menm. Gen manje sou tab la, pral achte yon bagay nan makèt la m ap manje. M pa rantre la. Pa gen pwoblèm, gen manje sou tab la. Sa m ta fè la menm? Santi m toumante menm. Mwen menm? Ou pa rekonèt vizaj sa non, pral fè w konn kiyès. Men Nia, kisa w gen avèk demwazèl la? Silans Fafane, ou poko konn sa k ap fèt lan la. Ou wè demwazèl sa Fafane? Avan m di w sa m ap di w la, ban m pale avè l. Ou konn sa w ap fè pou mwen? W ap kite bouda Franco an repo, jis pou madanm li ka jwenn li, oke? Kòman eksplike sa? Kite bouda Franco an repo? Kòman sa? Nia, talè m poko konprann sa w ap di a. Ou di demwazèl la vle kite dèyè Franco. Sa vle di, demwazèl la se fanm Franco? Ou sonje dènyèman lè m t ap pale avè w lan, m te di w mwen wè Franco t ap fè diskisyon ak fanm nan lari an? Se byen se demwazèl sa, oke? Sa vle di se demwazèl sa? Ya, siman, se si se yon lòt fanm Franco genyen. E alò, sa n ap fè? Sa n ap fè? M di w sa pou fè deja, e pa sa n ap fè non. W ap just kite bouda Franco an repo jis pou madanm li ka jwenn libète pou l viv avè l. Ou genlè pa konn sa w ap di a. Ou pa konn kisa Franco ye pou mwen? Sa Franco ye pou ou? E pa yon moun k ap pase non Franco ye. Sa Franco ye pou ou demwazèl? Futur mari m Franco ye. Ah bon. Epi pou plis enfo, se madan Franco, ok? Madan Franco? Si gen pou madan Franco se mwen menm k ap madan Franco. Ah bon? Paske m gen 2 zan depi m fiyanse a Franco. Woy! Wi. Ebon, Wi. Ou fiyanse a rezèv, ok? Talè, Nia, sa m vle konprann la, sa vle di tout tan m t ap rele Franco nan telefòn yo, se ou te entèdi Franco pran apèl yo, e pa vre? Evidamman. M pa t di w se diskisyon telefòn nan m te jwenn nan lari an. Se sur se yon lòt fi Franco genyen. Sa vle di, se manti Franco ap ban mwen konsa? Franco fè m konnen l pa gen lòt fi, epi pito Franco gen yon lòt fanm, demwazèl la di li fiyanse avèk Franco. Oh, kounye a zye w kòmanse ouvri? M ta renmen konn konbyen fiyanse Franco ap fè. Sa e kesyon pou poze Franco? Ban m di w yon ti bagay cheri. Ou wè oparavan, Mwen menm pèsonèlman m te pran w pou yon inosant. M vin reyalize ou pa yon inosant ok. W ap jis rann mwen yon ti sèvis, w ap kite bouda Franco an repo jis pou madanm ni viv avè l ok. Talè w sot fè m konnen e demwazèl la ka rete. Nou tou de avèk Franco? M pa konprann non. Pito nou wè si. Nou tou de avè l paske m wè nou tou de dèyè fè kolonn sou mwen la. M pa konprann. Wè si nou toulede te avè l, pandan m ap di w sa la, ou pa t ap jwenn bò figi w la ankò. Nou toulede te ansanm avèk Franco demwazèl. Mwen se madanm Franco. Tande? Ou pa wè konn a ki moun ou annafè. Ban m di w, wè, m pa vin fè diskisyon ansanm avèk fi nan lari poutèt gason. Ou wè Franco? Franco se mari m. Franco pa janm deside de yon lòt. Oh, se mari m, Franco se mari m. Ki jan Franco se mari m sa a? Kòman Franco marye avè m de Franco se mari m. Franco marye ansanm. Cheri m gen 5 an renmen a Franco, m gen 2 zan fiyanse avè l, regle konbyen tan nou gen. Ou gen 5 an renmen ansanm avèk Franco? E ou k ap pèdi tan w. Ou gen 5 an renmen avè l? Ebyen mwen menm se 8 an m gen ansanm avèk Franco. 8 an w gen ansanm avè l? Wi. Ah ah. M pa kwè sa k ap kite pou lòt. Pou plis enfo cheri, chèche nèg ou. Chèche nèg ou pou plis enfo. Paske se tan w ap pèdi nan bouda Franco. Nèg mwen fiyanse avè m ap pèdi tan. Wè, si w pa poze w, si w pa poze w, bagay la ap trè di pou ou tande. Al fè wout ou. Demaske w devan nou an la. Li ka pi di pou nou toujou. Poze w a wè. Se konsa sa k pase? Ou mèt al fè wout ou. Nou pa gen pwa, nou poko gen pwa. M te jis, m te jis vle fè konesans a madan Franco. Ok, mwen te di sa, se rekonèt. Ban m di w demwazèl, depi lontan m te bezwen rekonèt ou. E mwen te di Franco sa. M te sispèk li gen yon fi. E m te di m ap rekonèt fi a. Si se pa Bondye ki voye w la, se lespri. Ebyen nou rekonèt mwen jodi a, byen jwenn, byen kontre. Epi al fè w tande, si w pa poze w, mwen menm m ap fè w poze w. Vèmin, m ap fè nou kite nèg moun an repo. Vye penbèch. Wè sa m t ap di w la, Fafa? Wi a, m sezi. Han, ou sezi? E pa Franco ki t ap fè zye l sèch devan w aprè ou pa t rache bò machwè l, ou pa t chifle l. Li gen 2 zan depi l fiyanse ansanm avèk Franco Nia. Epi Franco fè m konnen l pa gen lòt fi Nia. Se sa k pi fè m mal la wi. Kounye a mete fanm nan fanm ou pou nou wè sa pou n fè. Lè m ap di w sa w toujou ap di ee kounye a w wè l. Nia, m genlè ap kite Franco. M ap kite Franco epi m bay tout bagay vag m fini. M pa pral nan kanpe ap fè zen, fè grimas pou Franco Nia. Ban m di w yon ti bagay. Ou wè si gen pou kite, dayè si Franco te konnen m te gen fanm li pa t ap vin nan mouda w. Si gen pou kite se fanm nan k pwale ou menm pou jwi lavi w. E vre sa w panse? Kounye a depi tifi sa rekonèt li rekonèt mwen la depi l wè m nan lari la se chak jou l pral dèyè takinen m wi Nia. Ann ale fi, n ap moute mòn nan pou li. Cheri kisa?